Videyo ti dam sa ki tap fè bagay avèk yon jèn gason arive gaye sou tout Facebook e ti dam nan di l pral tiye tèt li. M pral kite nou tande ti dam nan kap esplike jan sa pase, men nèg sa li te avè l tap kouche a se pa mennaj li, se pa bon mennaj li, se jis yon zanmi. Map vini. Dè l debi m te di nou konsa, gen yon videyo k ap sikile sou tout rezo sosyo kote yon ti dam ap fè bagay sou yon chèz avèk yon ti nèg ki swadizan zanmi l, men tifi a gen bon mennaj li. Ti nèg la ranje konminezon avèk yon lòt moun san ti dam nan pa wè, pandan y ap fè bagay li fè yo fè foto, li fè yo filme. N ap wè mwen bare la, so pou YouTube pa ki ka kite video a pase, sa se ti dam nan. M pral kite nou tande jan l ap esplike jan sa te pase, tout voice, tout bagay. Ann al ansanm. Darline, kòman w ye pitit? E bon m di w, ou wè sa k rive m la, m sezi. E m al fè yon bagay avèk yon lòt moun. M panse tèlman etone, lè m gade m wè bagay la gaye sou Facebook. Tout moun ap gade m, san ke mennaj mwen pa t konnen. M tèlman etone, m pa konn kòman m pral ka gade zanmi m yo ki te konnen m te gen yon sèl moun mwen te renmen ansanm avè l, pou yo wè m vin ansanm avèk yon lòt moun. M pa konn kòman m pral kanpe, ak ki vizaj m pral kanpe pou moun ap gade m. M vrèman etone. Tèlman sezi. M pa panse se yon bon zanmi non ki te ka fè m bagay konsa. Paske se sèlman mwen menm ansanm avèk moun nan ki t al fè sa. M pa t panse gen yon lòt moun ki t ap gade m. Epoutan, gen yon moun ke mwen pa wè ki fè sa, ki pibliye m sou rezo sosyo yo. E kondisip mwen yo, elèv lekòl mwen yo. Ooh! Jezi! Kòman m pral mache? Ooh, Darline, ede m non. Ban m yon konsèy, ban m yon ide pou m wè. Lespri m vrèman pa e m pa santi m alèz ditou. M pa t panse yon zanmi m te ka fè m yon bagay konsa. Pa janm panse se mwen sa ta rive. So, mwen gen yon zanmi m, men li pa vrèman mennaj mwen. N arive al fè bagay la, epi poutan te gen yon lòt moun ki t ap swiv nou, ki t ap gade nou poutan. Nou pa t janm wè sa. Ok, paske se te yon bagay sekrè ke nou t al fè. Kidonk, m pa konnen moun nan. Men moun nan arive fè foto m. Li pran vizaj mwen, li fè foto m, li pibliye sou rezo sosyo yo. Sa tèlman fè m mal. Ok, pou zanmi m yo, elèv lekòl parèy mwen yo, paske majorite nan yo te konn vrèman mennaj mwen. Wouch, m pa santi m alèz ditou. Kòm m pral kanpe devan yo pou y ap gade m. E sitou, ou konnen Ayisyen kiyès yo ye. Jan yo pral gade m, kòman yo pral pale sou mwen, kòman yo pral tchip sou mwen. Yo pral pran m pou yon move moun. M pa wè kòman m pral mache. Ban m yon konsèy, paske m pa santi m byen ditou. M pa santi m byen, men kòm m konnen gen Ayisyen, sa ap pase byen vit, sa tèlman domine m, m pa wè kòman m pral, m pa wè. Ban m yon konsèy, paske m pa byen ditou. M pa byen, paske zantray mwen ap manje m. M pa wè ak ki vizaj ke m pral mache, m pa wè ak ki vizaj ke m pral rele zanmi m. E sitou genyen k ap chèche kontak mwen pou yo mande èske se mwen menm yo wè a, èske se vizaj mwen, èske se mwen tout bon, èske se pa yon fotokopi tèt mwen. Paske yo pa ta janm panse fè yon bagay konsa. Ban m yon konsèy, di m sa pou m fè, paske sa ban m pwoblèm anpil. Li ban m pwoblèm. Sa pèmèt m pa ka etidye, m pa ka manje, m pa ka fè anyen. Di m sa pou m fè paske m santi m ap depafini. M santi m ap depafini. Di m sa pou m fè, Darline, paske se sèl ou menm ki ka konseye m. E se sèl ou menm ke mwen fè konfyans. ki ka ban m yon konsèy. Di m sa pou m fè. Paske sa ban m anpil pwoblèm. Nou tande tout sa ti dam nan sot esplike la. Mwen, sa fè mwen mal paske mwen tou mwen son jèn fi. Mwen pa nan plas li, men mwen santi m alèz la. Paske se yon wont, sitou nan sosyete n ap viv lan, sitou kilti nou, paran nou pa enkilke nou de sèt manyè. Yo te toujou aprann nou, lè gen yon bagay k ap fèt, li fèt nan yon chanm kote fè nwa limyè etenn. Men mentenan, se pa fòt nou, puiske telefòn kounyela, nou tout gen aksè, puiske teknoloji a fè lespri nou pi avanse, se la grann mòd, pa gen pwoblèm, nou ka fè bagay sou tèt kay, nou ka fè bagay anndan chanm, men jenòm nan, lè w se yon jèn, gen de bagay ou pa fè yon lòt jèn parèy ou, menm si li t ap twonpe mennaj li avè w. Sa s'appelle le respect. Anpil fwa lè yo wè yo nou pran ti kilit nou n ap graje l nan tout graj, nan tout mi. Nan tout, e anpil fwa yo wè nou rete n ap bay san nan tout nen, nan tout dan nou. Yo twouve ke o Ayisyen mechan, men yo pa konn kisa nou fè. Sa a se yon bagay ki lèd. Lè yon moun ouvè pye l ba ou, se yon bagay ki vrèman entim, fò nou respekte menm si w pa t renmen moun nan. E menm si moun nan te dènye tèt pèlen rat, fò w respekte entimide l, e entimite l, padon. Ou pa ka pran yon, ou fè yon moun filme w pran yon foto, ou lage, epi w lage videyo l, fanmi ni, zanmi l, vrè mennaj la ap wè l, e w konnen li gen vrè mennaj. Ban m pase pou matmwazèl la. Medam nou kite alamòd, nou kite eklere. Premye bagay, lè w gen yon nèg ki nan vi w, yon mennaj, ou santi ou pa erez, ou santi ou pa byen, kite l paske pou al plimay sou li. La ou pran de wont. Menm si nèg la t ap fè w pase mizè oubyen l t ap twonpe w, se ou ki parèt la bèt nwa paske se bout bòbòt ou ki ekspoze sou tout peyi. Gade kote m ye nan tou Ajantin, bòbòt ou rive jwenn mwen. Sa vle di se ou ki manke le respè. Donk menm si ti nèg ou renmen avè a t ap fè tout sa w t ap fè, se ou ki parèt la bèt nwa. Mezanmi nou kite eklere. Nou kite alamòd. Epi tou sa ye ouvè ti pye w sou yon chèz, sa rele konsa. Sa rele konsa. Ti bòbòt ou sipoze koute chè. Bòbòt se yon bagay ki gade, gade ki koute chè, ki pou fè moun mache, ou pa ka lage l konsa la sou yon ti chèz. Avèk yon moun ki pa menm mennaj ou. Mezanmi nou pran, nou respekte tèt nou. Yon moun pa ka yon sèk zanmi w pou ap plimay sou li, e avè l. Ok? Nou respekte tèt nou, lè nou konnen nou pa prè, nenpòt sa k rive, nou pral touye tèt nou, respekte tèt nou. Lè w konnen memwa w fèb, lè w konnen ou pa gen bwenn, lè pou nenpòt sa k pase al pase, respekte tèt nou. Lè w gen mennaj, kèlkeswa sa k ap pase, ou pa ka rete ale pase pou w ap twonpe l. Kounye a la, sa pou di se pa konminyezon mennaj ou a fè ak nèg sa. Sa pou di tou se pa yon lòt zanmi nèg sa w ap kouche avè, pandan yo konnen w gen mennaj, baz la reyini, baz la deside ekspoze w. Paske jèn gason Ayiti se sa yo fè. Yo mèt di w frekan, yo mèt di w enteresant, men respekte ti sak bout anba w la. Paske ti bout anba w la, kote w wè l ye la, li ka mennen w nenpòt kote. Sispann itilize bout anba nou, m pa konn poukisa, pou n fè yon moun renmen nou, pou n atire moun non cheri. Lè yon nèg tonbe damou, ayayay, lè yon nèg tonbe damou, sa se istwa m viv. Moun ki nan vi w la, moun ki nan vi m nan, l tonbe damou pou sa wi. Devan w pye w pa fèt pou nenpòt bagay e avouzòt wi de pye w gentan anlè non cheri fò w fè enteresant paske lè w konn enpòtans sa k nan janm ou an fò w fè enteresant dayè on n'achète pas l'amour avec fè bagay se may se sèvo. M konnen nou nan tan eklere, fè bagay alamòd, men wi, se pa kou kouri avèk yon moun, ou gen, li gentan, li gentan konn, li gentan konn tout, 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 tout kwen. Respekte. Gason menm si w wè gason ap di wouch m anvi w m pa ka bagay, tant ou redi gason an, tant gason an anvi, tant ou redi l plis, tant li bagay, e tant l ap ba w respè. So menm lè w ta vin ba l sa l bezwen. Menm lè ou ta vin resi ba l sa l bezwen an, se pa sa k tèlman vin enterese l paske li wè w kon se yon fanm de karaktè ou se yon fanm, gason pa renmen fanm fasil. Depi w ap ouvè pye w adwat agoch, li pa bezwen w, kwè m si w vle. Medam, konbyen nan nou ki pou viktim pou nou pran, pou nou pran konsyans? Konbyen nan nou ki pou viktim ak grimas sa? Kè m fè m mal pou ou paske ou pa t konn si y ap filme ou pa t wè. Men w te manke respekte tèt ou ma chérie. Sa k pase a la pou yon bagay pou ap tiye tèt ou. Sa ka rive nan lavi, ou pran leson. Chak bagay ki rive nan vi w, ou pran leson avè l. E m kwè sa ap rete pou tout vi w, pye w ou p ap ouvè l ba nenpòt moun, ou p ap ouvè l nenpòt kòman. E sa ap rive w tou lè w gen yon moun nan vi w pou w respekte sa. Jis, ale legliz ma chérie, priye. Menm si fanmi w ta ba w pwoblèm, priye. Bondye ap ba w pè, pè, lapè ak nanm ou, lapè ak vi w. Priye pou Bondye, sa ap pase pitit. Men jenòm sa, jenòm sa, humm, antouka. Lè nou wè yo nan lari, yo fou, oubyen yo kòman rele, na di, oh, gade kijan ayisyen, gade yon bèl jèn gason yo dejwe. Ou pa konn sa l te fè. Ma chérie pran tèt ou, erè a pase l pase, pran tèt ou, priye. M ap kite nou la ak videyo sa.